Sa k pase tout moun, non m se Dorem frè m. Jodi a nou pral pale de yon sijè anpil nèg toujou ap mande pou li. Pa egzanp la, dèfwa nou konn ekri m, n ap mande m kòman m fè pou m koze avèk tèl fanm, kòman pou m konpòte m, eksetera. M pral di nou tout bagay nan videyo jodi a. Nou pral pale de 6 bagay enpòtan. Pa egzanp la, lè w ap koze a yon fanm, kòman pou w ye. E pa tankou la teknik, ki bagay ou pral di, ki bagay ou pral fè, like, ki bagay ou pral mete an plas. Non, pa gen pyès pawòl, pa gen pyès ti mesaj ou pral voye, eksetera. Si moun nan pa enterese avè w, si l pa renmen w vrèman, si l pa vle avè w, pa gen pyès pawòl ki pral fè l avè w. Men, gen de seri de fason ou ka fè l enterese. Sonje m fè videyo sou sa deja, so gade pou wè si w jwenn li sou chanèl la. Otomatikman, w ap pale avèk yon fanm. Swa nou nan yon ti jeu de séduction, moun nan bò kote w, w ap pale avè l, aplike 6 detay sa yo menn. Fò w gen sa yo lakay ou pou w bon nan zafè koze a fanm. Pou w bon menn. Kidonk, lè fanm nan enterese avè w, otomatikman ou gen sa, gon jan ou ye, w ap wè, w ap fasil pou w ka antre nan relasyon avèk moun nan. Menm si moun nan pa enterese avè w, l ap di, sa se yon gason, li konn sa l ap fè a, li konn koze, eksetera. Bon, ann ale menn. Premye sa pou w gen lakay ou menn, se imou. Fò w gen kapasite pou w fè fanm ri menn. Lè w te lekòl, oubyen lè w yon kote, ou pa remake ke fanm renmen ri baz. Fanm renmen ri anpil. Youn nan bagay fanm bezwen, yo toujou di fòk mennaj yo ka fè yo ri. Kidonk menn, sa se yon pwen vrèman enpòtan. Fòk ou gen kapasite pou w ka fè fanm ri. W ap wè, lè w yon kote, w ap wè nèg ki ka fè moun ri an, w ap wè l ap plis alèz, fanm yo ap pi alèz avè l, fanm yo ap pi fasil pou yo ka pale avè l. Ri a vrèman enpòtan. M pa vle w al bay vye blag eksetera, men ou pa pran tèt ou twò oserye lè w ap pale avè l. Dèfwa fò w pase pwòp tèt pa w nan betiz, w ap di de seri de bagay ki just funny man. Dezyèm bagay pou konnen, fòk ou ouvè. Kòman langaj kòporèl ou ye? Kòman w ye? Èske w ap souri? Èske ou pa tout tan ou gon move enèji? Èske ou apwoche moun? Èske ou konn souri lè l gade w? Èske w konprann? Fòk ou ouvè, jès w ap fè, jan w ap pale, èske ou toujou nan telefòn ou konsa? M pale de bagay sa a anpil. Langaj kòporèl ou, jan w konpòte w, se sa k ap di fanm oubyen gason vin pale avè w ki jan de moun ou ye. Kidonk menn, fòk ou ouvè, fò w pa tèlman kwense nan yon kwen, eksetera. Kidonk menn, pa bliye sa menn. Fòk ou trè ouvè. Lè w kanpe yon kote, pa met men nan pòch ou, pa kwaze bra w, eksetera. Antre. Lè moun ap pale, m pa vle w al pale avèk tout moun, ouvè bouch ou, tèl bagay fè sou moun. Men fò yon moun wè ou se yon moun ki vrèman abòdab. Èske w konprann? Se sa mo a sa. Fò fi an wè kèt. M ka pale avèk entèl. Èske w konprann? Twazyèm bagay vrèman enpòtan men se touche moun nan. Youn nan bagay ki ap pèmèt ou ale pi lwen avèk fanm nan nan zafè sediksyon, se touche moun nan. Sa s on lòt mond ou eksplore. E fanm, depi w kòmanse touche l, li kòmanse wè ou alèz avè l, l alèz avè w tou, li wè ou ouvè, otomatikman ou touche l. M pa vle w touche moun nenpòt ki jan, like, kalme w. Èske w konprann? But, si w touche fanm nan on kote ki nòmal, fanm nan ap touche w konsa tou. Si fanm nan kòmanse enterese avè w, l ap touche w, lè l ap ri, èske w konprann, fè on ti konsa. Èske w wè sa m ap di w la? Chat, pase moun nan nan betiz, trip sou li, eksetera. Ti jeu de séduction, tout sa yo enpòtan nan zafè koze ak fanm, man. Kidonk, pa ezite touche l, jwe avè l, kenbe l nan senti, like, si moun nan kòmanse gen yon ti enterè pou ou, pa ezite, pa ezite fè sa, man. Èske w konprann? Fanm renmen tou, lè gason ki enterese yo, yo enterese a gason an, demontre l se gason nan kenbe l nan senti yo. Touche a vrèman enpòtan. Nimewo 4, atansyon. But, ou pa bay fanm atansyon konsa konsa. Ou pa ba l twòp atansyon, ou pa ba l ti kal atansyon. Ou sipoze gen yon limit ki pa ni twòp, ni lwen. M panse lè w ap pale avèk yon moun, swa nan telefòn, eksetera. Men sa pou w fè menm. Ekri a fanm nan, pale avè l, se tankou se te pwòp patnè w. Ban m di w menn, se tankou ou t ap tèks avèk yon patnè w. Lè yon patnè w pran tan pou reponn ou, rilaks, w ap tann li. Paske patnè w li ye, l ap reponn ou. E menm si l pa reponn ou, ou oke. Pale avèk fanm nan nòmalman, pa panse paske l se yon fanm. Oke, men sa m ap di w. Trete fanm nan, se tankou yon moun nòmal menm jan avè w, tankou yon patnè w. Èske w konprann? Pa ba l ni twòp, ni ti kal. Otomatikman ou depase, fanm nan ap di kèt sa misye gen nan kò m la. Lè ou twò ba menm, kidonk l ap wè w pa enterese, gen lòt nèg ki la. Kidonk menn, fòk ou bon jan nan mitan. Senkyèm bagay ki enpòtan, se pwoksimite. Kòman w ye lè w ap pale avèk moun nan. Pa vle pou lè w ap pale avèk yon moun, tankou la nou nan ti jeu de séduction nou, n ap flirte, tout bagay oke, n ap chill. Èske w konprann? Ou se yon moun li enterese, ou enterese tou, w ap fè yon jan pou w mete jwèt ou, mete estrateji w. Pa ret twò lwen l lè w ap. Pa ret twò pre l. Èske w konprann? Kidonk, ou konn kòman medam yo ye, si w parèt twò pre, like, ou wè sa sa vle di. Men rete nan bon milye, menm jan m t ap eksplike w pou zafè atansyon an menn. Pa rete twò lwen fanm nan, men rete yon distans kote si w lonje men w, w ap ka touche l, men pa ret twò pre l, lè w annik fè tèt ou konsa pou w anvi bo l. Non, rete nòmal. Sizyèm bagay enpòtan se kontak vizyèl. Ban m di w, ou pa konn rankontre yon fanm, w ap pale avè l epitou l di, Sa w gen w gade m konsa nan je, like, ti vwa chat yo a. Sa w genyen konsa bagay sa? Yo, fanm renmen sa. Imajine w ap pale avè l, je w konsa, ou p ap gade l nan je, l ap di, nèg sa biza men. Fò w fè kontak vizyèl, fò w gade moun nan nan je. Lè w ap di yon bagay, fò w gade l. Epitou, gon jan pou w pale pou w ka konvenk moun nan men. Se sa men. Ou wè sa m di w lan? Kidonk men, se pa ti pawòl ou pral di, annik kache voye yon mesaj, resite powèm nan tèt ou. Non men. Se met bagay sa yo anndan w. Ou s on alfa, ou s on gason. W ap swiv mwen men. Èske w konprann? Gad kòman m rilaks m ap pale avè w la. Verite, si yon fanm pa enterese avè w, ou ka fè tout bagay sa yo la, pou w s on gason men. Li ap di, ok, m gen mennaj, m pa enterese, men pa panse pyès ti pawòl pral fè yon fanm renmen avè w, non. Sa se manti. Kidonk, 6 bagay sa yo vrèman enpòtan. Atansyon, pwoksimite, kontak vizyèl, touche, sa k te gen ankò mesye? Humour, eksetera. Yo, se te Dorem, n ap wè demen pou yon lòt videyo. Tchaka!